travay, pou m fè zonyon pou li. Pou m fè zonyon souse zòtèy. Lòt jou, lè w wè m te parèt la, ou wè m t ap touse a. Sa von mayas. An kounye a, w ap mache fè zonyon epi w vin touse nan figi moun anndan an. Ou konn sa k pase? M pa ka. Jodi a m byen pase. Pa ti pase m byen pase la. Ah. Eh. Bon travay jodi a, se pa ti travay. Wouch! Mwen chita la. Ti linèt. Gon pwoblèm ladan. Depi m soti m parèt. Fò l ap moute min ni. Fò l ap moute min ay sou mwen. Men jodi a. Eh! Mwen menm se matelo delo. Timoun pa respekte m. Yon moun pa respekte m lakay la. Yo pa konnen si se mwen granmoun. Si se mwen granmoun lakay la. Pou m nan lakou a la, timoun pa respekte m, granmoun pa respekte m. M gen wi. M gen wi. E ou pase ou pa di m bonjou. Tengo hambre, tengo hambre. Ou grangou? Manman w pa t la pou l fè manje pou ou? Genlè, ti nèg sa di lekòl, genlè se flannen l ap mache flannen. Men mesye, men ki bagay sa mezanmi? Mwen m konnen nan peyi m, lè yon timoun sot lekòl, se pou li vin bese, se pou li vin bese devan granmoun, pou li ka di w bonjou papa. Bon sa w ap pale anpil deyò a la konsa? Li t anvi dòmi anndan li pa ka dòmi, ou rete la w ap pale anpil, w ap pale anpil, w ap fè bri deyò a la konsa. Bon poukisa ou depi w fin vatche kleren ou antre, ou antre ou vin chita la se fè bri. Kisa ou te vle pou pit la di w? Ou leve, ou pati, ou pa fè B, ou pa fè C, depi ou soti deyò ou jwenn yon boutèy kleren ou bwè, ou vin ou tonbe radote la, pit la sot lekòl, ou pa tande sa li di w, li grangou. Enben ti linèt. Ou pa konn sa w vo la. Ti linèt ou, ou mèt djole m wi. Bon kisa w vo la? Kisa w vo la? Ou mèt pase men. Pase men w. Pa pale nan figi m, bouch mesye a tou santi kleren epi l ap vin pale nan figi m ankò wi. Kounye a ou pa wont w ap pale anwo ti pit la konsa ak bouch ou plen kleren an. Wap pran kou. Kisa? Mwen mwen pran boutèy la m kraze l nan tèt ou. M pa konprann ou, sa w fè? Pit la di grangou. Bon. Yon travay m al fè jodi a. Pandan m al fè travay la, lòt jou m al fè travay la. M frape danje. Kounye a, menm kote m frape danje a, yo te di yo t ap rele m. Tann mwen, chak jou di w al travay, mwen pa janm wè kòb ou an travay nan kay la. Kisa w ap mache fè menm? Chak jou di w al travay, kot kòb ou an travay nan kay la? M pral fè yon apèl, prete m telefòn. Ou pral fè yon apèl, prete. Gade w konn sa k pase? Pit la di grangou, fè jan w konnen la, si se kleren w ap mache bwè a, si se lou, si se tèt ou pou al vann pou ba pitit la manje. Fè m wè manje nan kay la. Fè vit! Fè leve, leve vit wi! Prete m telefòn ou m fè yon apèl, ou pral tande ki travay m ap mache fè. M pa kache w, m pa kache w. Kote w wè m, ou t achte telefòn ban mwen? Prete m telefòn ou, a, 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 ti linèt cheri, prete m telefòn ou. Ou t achte telefòn, bon, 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 men mwen, ou wè m gen telefòn? Al chache andedan, w ap. Kote m ap chache telefòn? Al chache telefòn ou. W ap rele yon moun, rele kouzen w la pou l prete w yon telefòn. Mwen telefòn mwen pa bay nan men w. W ap mache bwè kleren kounye a men ba w telefòn mwen pou kraze l. Kounye a se yon travay. Bon m pa pale w. M pa pale w. M pa kase w. M pa kase w. Fò m pale w. Se yon dam ki di konsa pou m ka fè yon travay, pou m fè zonyon pou li. Pou m fè zonyon souse zòtèy. Lòt jou lè w wè m te parèt la, ou wè m t ap touse a. Sa von mayas. An kounye a, w ap mache fè zonyon epi w vin touse nan figi moun anndan an. Ou konn sa k pase? Fè m pa wè devan pòt la. Fè m pa wè devan pòt la. Fè m pa wè la. M pa bezwen w ankò menm. M pa bezwen w. M pa bezwen w. Fè m pa wè la. Fè m pa wè la. M pa ka kite ti pitit la. Fè m pa wè la. M pa ka kite ti pitit la. Ki pitit? Vini pita. Ki pitit? Ou al gate pitit mwen. Fè m pa wè la. Vini pita. Ale, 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 ale. M pa gen pwoblèm. Mezanmi. Bon pou granmoun nan chache bagay pou l fè mezanmi men tande sa li di, li nan fè zonyon. Hey hey! Bon kounye a mòd la fini vre, m tèlman m sezi. Bon, bon, ban m ay bwose dan.